Nan premye lye, men dokiman yo voye pou yo di se yo menm ki te envite m e men ak ki moun m te rankontre. Dezyèmman, pou yo di men ki pakou yo te ban mwen, pou yo di men ki aktivite nou te fè e pou yo kondane ak Lèzetazini pran an. Lèzetazini se papa demokrasi. Men, lè w pran yon materyèl, ou mande pou m foure l nan bouch mwen, m pa vle. Ou kenbe men m. Ou bloke pye m. Ou ouvri bouch mwen. Ou foure materyèl la nan bouch mwen. An de volonte m. Èske sa se dwa moun? W ap mande pou. Lè w pran m, ou mete m chita nan chanm fwad pou w ap poze m kesyon. W ap entèwoje m 4 è edmi de lapremidi pou rive minwi 15. Èske sa a pou respekte dwa moun? Maten m vin mande peyi an, se pou Lèzetazini di bagay la klè. M pa te konnen si Lèzetazini ta pral revòlte, ta pral fristre, ta pral fache pou nou jodi an k ap defann entegrite, k ap defann dwa moun, k ap pwone koperasyon sid-sid e k ap chèche rasin nou kòm pèp ayisyen. Se pou Lèzetazini di bagay la klè. Poukisa tout lidè k ap pale avèk Maduro, yo pa janm al mande yo kisa y ap di ak Maduro? Poukisa Venezyela te envite Jimmy Carter vin obsève eleksyon Ozetazini? Hein? Èske se bagay rasis ki gen la jodi a? Poukisa Amazon, tout moun ki gen lajan yo al nan kontinan afriken an, y al vizite, y al gade kòman yo kapab envesti nan kontinan afriken an? Epi nou menm, Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe ann Amerik, n ap chèche rasin nou, n ap chèche kòman nou ka devlope relasyon nou avèk peyi sa yo. M pa te konnen si sa ta pral fristre Lèzetazini. Maten an, m vin anonse peyi an, dyaspora a sitou, kanpe ansanm avè nou, paske nou pral mobilize, nou gentan kòmanse fè sa, yon batri davoka, e pa pou kesyon viza non. Paske mwen menm, yo atenn diyite m. E pa sèlman diyite m, diyite pèp ayisyen an. E diyite tout pèp nwa. Paske sa k pase a, èske m te gen lajan nan valiz mwen? Non. Èske yo te mete entèdiksyon pou moun pa ale nan peyi Nijerya? Non. Èske m te gen yon seri de elèman, yon seri de pwodui nan malèt mwen ke yo entèdi antre Ozetazini? Non. Menm yon ti kafe yo ban mwen m pa vwayaje avè l. Paske m konnen byen kòman teknik nan ye pou yo pa pyeje m. Kisa ki mal nou vwayaj m sot fè pou yo fè m pou yo fè m tout bagay sa yo? E jodi an, lidè politik yo, e pa Moïse Jean Charles yo fè sa non. Se pèp ayisyen yo fè sa an premye. Anpil nan yo se rès moun. E nan sans sa a, fò m chèche defann diyite m. E sa k fè nou mobilize yon batri davoka pou nou kapab trennen Lèzetazini douvan lajistis. Pou yo di nou ki sa k kache dèyè do bagay sa a. M pa ka konprann. M pa ta viv Ozetazini epi w tou depòte m alòske m an tranzit. M pa ka konprann bagay sa a. Jodi an, m vin la a pou m anonse lemonn antye nou pral pran wout lajistis pou m defann dwa m, pou m defann diyite pèp ayisyen an. Paske sa k pase an, se yon bagay ki atenn diyite nou kòm pèp. Nan sans sa a, m vin devan nou laprès pale ekri e televize, entènòt yo, pou m anonse nou bagay sa ki pase a p ap rete la. E m mande tout pèp ayisyen an pran responsablite yo. E m vin di nou tou, sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz lan ki pral ranvèse vaz la. Pèp ayisyen, nou p ap kanpe nan sa k pase a. M. M fin di tout moun. Imilyasyon sa a, li pa anyen pa rapò sa k te rive zansèt nou yo. Gen zansèt ki te mouri, pa vre? Èske m ka sezi pou ti imilyasyon, depòtasyon, e sesi sela? Sa pa enterese nou. Se ke jodi a, sa m pa konprann, fòk peyi an konnen sa. Depi lè m prale nan peyi Nijerya lan, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Rès moun ki avè m yo, se nou menm yo bay dokiman pou ba yo. E se menm dokiman m gen avè yo. Kòman fè Qatar Airways kite moun sa yo monte avyon an? Mwen menm ki gen menm dokiman avèk yo, yo fin tcheke pou mwen afè yo, aprè yo di m non, m pa ka vwayaje. Se deja yon premye atak. Se paske m gen koneksyon pou m pran lòt avyon pou m rive nan peyi Nijerya. Lè m ap tounen soti nan peyi Nijerya, pèp ayisyen, m gon viza, m pa pase akote, m pase Ozetazini, m tranzite soti Kap Ayisyen pou m antre nan peyi Nijerya. Soti m soti nan peyi Nijerya, m rive Etazini. M pa konprann sa k pase a. Fòk peyi a konprann byen wi. E pa m Jean Charles non. Imajine w, yo vin pran m lè m ap tcheke paspò. Paske m an tranzit. Yo kòmanse poze m kesyon. Y al chèche lòt moun ki t avè m. Yo fin mande moun yo, yo fè yo ale. Mwen menm, yo fè m kite sal kote yo t ap pale avè m nan. Yo mennen m nan yon chanm fwad kote y ap poze m kesyon, m ap tranble anba fredi. Oke. Gen yon Ayisyen pami yo ki se yon ajan imigrasyon. Oke. Lè ke m ap tranble, se Ayisyen ki pi awogan. Gen yon Kiben ki pale avè m, li di m, lè m pa ka sipòte, y ap deplase avè m. Y ap deplase avè m, kounye a yo di m, yo pral fè yon dil avè m. Paske yo di m, Lèzetazini, menm si yon moun tiye moun, men depi w kolabore avèk lajistis amerikèn, menm si w te gen yon pèn, yo ka redui pèn nan pou ou. Yo di m, si m kolabore, genyen sanksyon yo ta pral pran kontre mwen, yo p ap pran l. E yo di m, yo pral li sanksyon yo pral pran kontre mwen. Men si m di, kisa m t ap di avèk Maduro nan mwa novanm 2021, m p ap gen pwoblèm. Si m di kisa m t ap di ake Afriken yo, m p ap gen pwoblèm. Men si m pa vle di, gen 4 sanksyon y ap pran kontre mwen. Premye sanksyon an, y ap depòte m. Dezyèm sanksyon an, y ap koupe viza. Twazyèm sanksyon an, yo pral pran yon desizyon pandan 5 an pou m pa ka travèse Ozetazini. Katriyèm sanksyon an, y ap pouse m nan prizon. Men si m pale san m te di avèk Maduro, si m pale san m di avèk Afriken yo, m ap libelibè. Pou diyite nou, nou se pitit Desalin, nou fon chwa. Nou fon chwa. M fè chwa prizon an. M fè chwa koupe viza a. M fè chwa pou yo eseye depòte nou, jan yo di l lan. M fè chwa pou yo imilye nou. Poukisa? Bon zansèt nou yo dakò pou yo mouri pou Ayiti, epi mwen menm pou ti imilyasyon sa yo pou m te pè sa? M p ap pè sa. Ebyen, lè yo soti nan chanm fwad la avè m nan, y al kanpe devan pòt kote yo pral foure m nan prizon an. E yo repete chwa yo pou mwen. Èske m ap chwazi antre nan kazye kote yo pral foure m nan, oubyen m ap di sa k pase? Mezanmi, bon ameriken yo, y ap pale avèk Satan tout jounen, m pa mande sa yo di. Mwen, m sot pale avèk Letènèl, pou y ap mande m sa m sot di avèk Letènèl. Ok, sa vle di kisa? Pèp ayisyen an, m vin pale avè nou maten an. Jounalis yo, m envite nou, non sèlman pou m rakonte nou sa k pase an, men pou m pale nou ki demach nou pral fè.